Yon moun ki restore, se yon moun ki repare erè l. Wè, ki repare erè l. Gen de erè yon moun fè lè w jèn fanm, lè w vin granmoun, si w tounen nan erè a, w kontinye nan erè a, ou pa repare anyen. Yon moun ki konnen erè yo, li evalye pakou li, li evalye tèt li, li gade tèt li nan espirityèl, li gade tèt li nan ekonomi, li gade tèt li nan pwojè l te genyen depi lontan. Gen moun ki konn menm gen kaye pou l ekri sa li vle. Se yon vizyonè, an dotre tèm. Se yon vizyonè. Souvan se yon vizyonè. Yon vizyonè, se yon moun ki aprann evalye tèt li. Yon moun ki nan yon plas ministeryèl, li di, m vle repare kèk bagay. Li gen dwa repare kèk bagay. Men fòk gon konsyans. Donk, lè m konpoze, lè m marye de espresyon sa, li ban m tèm nan. Donk, li ban m tèm nan. E tèm nan di m, yon destine restore. Yon destine restore. E kòman yon moun ka repare yon destine sou le dimansyon espirityèl e sosyal ekonomik? Ebyen, gon moun ki modèl nou nan sa, se Jozèf. Li gen yon vizyon, e vizyon an di li ki bò l gen pou l ale. E se sa ki gen nan lavi imen an, lavi moun k ap viv nan natirèl, moun k ap viv nan senp. Se lè ou konnen kote Bondye te di w prale. Ah ou wè kote w ye. Men w pa kapab di pakou. Se sa ki di anndan yon plan. E metòd anndan yon plan, li pa plan. Metòd la, se estrateji ke Bondye genyen pou li akonpli sa ki te nan destine w. Donk, sa ki nan vi w pa vini lè w planifye l. Se ou menm ki wè l vini nan natirèl. Men nan envizib, li planifye avan menm ou egziste. Donk se sou baz sa a, yon moun ta dwe kesyone tèt l anvan l antre nan simityè, anvan l antre nan yon sèkèy, avan l mouri, èske reyèlman m akonpli destine m? Èske tout sa k te nan vi m li rive? E si yon moun pa konsa, se yon moun k ap gaspiye. Se yon moun k ap fini mal. Pa gen okenn moun ki reyisi nan vi yo si yo pa ka poze ti kesyon sa yo lè y ap rive 31 desanm. Se yon moun chak premye janvye, li sèlman rezime tèt li avèk soup, achte bèl rad, bay moun kado. Yon moun konsa gen pou l mouri malere. Paske lè l gen pou l antre nan simityè, lè l rive devan letwòn, Bondye ap di li, li pa t voye l sèlman pou fè yon pakou pwofesyonèl, yon pakou ekonomik, men l te voye l pou l te fè yon pakou espirityèl. Donk, yon moun ki pa fè yon pakou espirityèl, li gen dwa pa tèlman konprann sa m ap di a. Men m pa kwè m viv pou m viv. M pa kwè m vin nan yon zòn pou m ret nan zòn nan konsa. Paske gen twòp nasyon, twòp pèp, twòp teritwa. Menm si yon moun fèt yon kote, sa pa vle di w ap ret la. Ou wè, sa pa vle ret la. Majorite moun ki te panse yo t ap ret nan zòn kote yo fèt, jodi a la, se sitizen ameriken yo ye, se sitizen TI yo ye, sitizen Bahamian, sitizen blan e panyòl. Donk gen moun ki ret Sendomeng, nou gen 1 milyon Ayisyen Sendomeng, poukisa e pa Sendomeng ou rete? Donk Bahamas nou gen pase 50 mil Ayisyen reyèlman de Abaco e Freeport. Donk lè m rive Freeport, mwen wè yon kominote plis ke ou. Poukisa ou pa tonbe Freeport? Donk lè m ale Aruba m wè Ayisyen, m al Kiraso m wè Ayisyen, m al Aruba m wè Ayisyen. Ou pa ka pran tèt ou jan w pran l lan, ou pran l twò lejè. Mwen pa kwè yon moun gen yon pakou pou l dòmi sèlman, pou l leve, pou l al travay. Andeyò de sa, m santi moun nan anndan yon plan. Anndan yon plan pou avan w mouri, pou w make fanmi w, pou w make wayòm Bondye a, pou w fè yon bagay estrawòdinè. Donk, si Bondye ap leve w nan yon nivo estrawòdinè, fò w gentan konnen gen obstak. Fò w konnen gen obstak. Men si se Bondye ki kòmandan lavi w, w ap rive a destine w, w ap rive a kote w prale. Donk, kòman Jozèf fè gen yon vizyon konsa e pou lavi li trase konsa? E se sa ki grav la. Wi, se sa ki nwi m nan, e sa ki toumante mwen. Misye fè yon bèl vizyon nan chapitre 37. Li wè 11 pake, wè, de flè ki pwostène devan l. E lè l tradui rèv la, li wè l se douzyèm nan li menm. E lè l gade, li wè se tout frè yo, alelouya, k ap gen pou pwostène devan l. Yon bèl vizyon! Sa se yon bèl vizyon! Misye wè yon lalin vin devan l. Sa se yon bèl vizyon! Misye wè solèy la vin devan l. Sa se yon bèl vizyon! E vizyon tèlman bèl, vizyon tèlman joli. E li pa ka sipòte vizyon an. Li pote l bay papa. Li al esplike papa. Li vrèman kontan. Jou sware sa a, pa gen moun ki ka met misye nan kòd. Misye kontan. Lè moun fèt ap resevwa yon vizyon, l kontan. Men si Bondye te di l pakou l t ap fè, li t ap depoze vizyon an bay Bondye. Pa egzanp, gen bagay lè Bondye fin di w l ap fè avè w, si l te di w pakou l t ap fè avè w, ou t ap depoze l bay Bondye. Ou pa t ap pran l. Ou pa t ap pran l. Paske pakou a, Bondye pa janm revele l avè w. W ap wè lè Bondye ap fè wout avè w, li moutre arive w. Men, li pa janm di w ki valè wout w ap fè. Alò, jiskaprezan, gen kèk kòmandan abò k fè sa. Yo pa tèlman ba w detay, yo di w ki lè w ap rive, ki lè w ap kòmanse, ki lè w ap rive. Men tout pwoblèm yo gen pou yo pran, yo pran sa sou responsabilite yo. Alelouya! M santi nou menm, nou pa yon avyon chanèlman. Nou pa gen yon kòmandan chanèl k ap mennen lavi nou. Men moun k ap mennen lavi nou, se moun ki chwazi nou an. M santi lè Bondye t ap chwazi w, gen twòp moun pami jou sa ki tounen ougan, ki tounen chanprèl, ki tounen manbo, ki tounen pwostitiye. Men Bondye retire w, epi li di, m ap fè yon wout avè w. Èske w dakò avèk mwen? E sa fè, m santi pou m kòmanse di sa avan m kontinye preche. M ta renmen si Bondye gen yon kote l pral avè w, si w ta devye sou wout la, ke Bondye tounen avè w, ke l restore w, epi l fè yon bagay pou avè w. Konbyen moun ki dakò avèk mwen la? M ta renmen w bay moun bò kote w la lanmen, di destine nou ka restore, di ou mèt di sa. Wè, bon, si moun nan manke revelasyon, leve men w anlè, di yon destine restore, yon destine restore. Amèn, amèn, amèn. Wi, destine misye menasant, destine misye gen enfliyans. Donk, li pa ka kwè ke sa pral rive l. Yo, byeneme, gen twa bagay ki rive misye ki ta ka dekouraje misye vè destine l. Premye ak ki poze a misye, yon nèg Bondye pral leve, yon nèg ki pral gran. Misye gen yon tinik sou li. Dans le verset 4 jusqu'à 12 de chapitre 37, misye gen yon bèl rad sou li. E rad sa fè papa l renmen l. Premye bagay ki rive misye, pandan misye sou wout ak manje nan men l, dlo nan men l, li pral wè frè l yo. Frè yo gentan fè yon konplo sou li. E yo fè yon jan, yo retire rad la sou li. Rad ki pou fè moun wè misye, pou rèv la ka akonpli a, rad la sòti sou li. Se yon move siy. Se yon move siy. Kòman fè Bondye konnen w epi lavi w difisil konsa? Kòman Bondye fè konnen w lavi w demare lèd konsa? Poukisa Bondye konnen w ou pèdi tout zanmi w? Ou wè, gen moun ki pou l reyisi fò l gen papa, gen moun pou l reyisi fò l gen manman, gen moun pou l reyisi fò l gen zanmi, gen moun pou l reyisi. Men m santi gen de lè w pa jwenn siy sa kay yon moun Bondye ap leve. Si w ap gade moun Bondye ap leve chanèl, w ap konpòte w trè mal. Paske Bondye pa konn tèlman kite moun wè moun li pral leve. Donk, moun Bondye pral leve a, li revele l sa l pral fè, men Bondye pa di l ki valè ane sa ap pran, Bondye pa di l ki valè tan l ap pran. Donk, men danje a, men kote w ka chite a, men kote w ka kite levanjil la. Se lè w te panse lavi w te dwe ale swa nèt, epi Bondye pase w nan lekòl pou w ka konn moun. Men, ou menm ou pa t panse sa. Ou pa t panse, wi l gen l nan plan. Bondye pa leve moun san l pa fòme w. Èske w dakò? Wi, misye vin pèdi rad la, li pèdi tinik la. Dans l'Ancien Testament, yon rad ki atire atansyon moun, sa vle di an matyè de pwotokòl, genyen sa yo rele, li distenge. Gon distingo nan mitan l. Distingo elimine. Yo retire rad la sou misye. Sa se yon move siy. Dezyèm siy ki rive misye ankò ak destine l. Destine misye kòmanse kraze. Pwojè misye te gen nan tèt li a kòmanse kraze. Dezyèm bagay ki rive misye. Yo mare misye. Yo mete misye anba kòd. Youn nan menas ki rive misye se menas lanmò. E finalman nèg yo di ann tiye misye. Pou destine misye pa akonpli, pou pwojè a pa akonpli, pou sa l dwe ye a. Ou panse lavi w senp. Ou panse chak fwa w manke fè aksidan, se chape w chape. Non. Non, se mèt la k ap repare kou yo. Men pwojè a fèt pou lavi w gaspiye. Donk, destine misye pèmèt ke misye dwe epanye. Bondye dwe pare kou sa pou misye. Ki sa k pase? Nèg yo di, ann pa fè lanmò sa a. Ann kite misye mouri yon fason san san l pa bezwen koule, piske pi Jakòb la pa janm manke dlo, te n lage l ladan l, l a bwè dlo, fyèl la pete, e nou pa bezwen manyen l pou san l koule. Sa se plan lòm nan. Kounye a, piske plan Bondye a te gentan lanse, e le kòmandan se Letènèl, kounye a, Letènèl oblije kreye yon evènman. Lè yo rive nan pi a, lè yo lage misye, lè yo tounen ankò, pa gen dlo. Se pa paske misye pa ta mouri, men se dlo k pa genyen. Sa vle di, menm si toujou gen dlo, men fwa sa a, èske w dakò avèk mwen, dwe pa gen dlo. Yo lage l nan pi a. Mèsi, reveran. Mèsi, reveran. Sa di, reveran, jodi dimanch la, m gen dwa mache sou chè a, reveran. Èske lè dimanch moun konn mache sou chè? Reveran. Wi. Donk, kapasite misye pa ka fè l pa bwè dlo. Men moun ki te ba l vizyon an, moun ki te gen plan pou li a, moun ki gen kote l prale a, li dwe òganize l pou pi sa a pa gen dlo. Malgre Jezi di, fanm nan di Jezi la pa janm manke dlo, men jou sa a, pa t gen dlo. Pa t gen dlo.